Bonjou ou bonswa, sa depan de lè moman ou pral gade, tande videyo sa. E n ap di w mèsi paske ou pèmèt ke nou antre lakay ou avèk Koze Peyi. E avan n ale pi lwen, n ap salye tout moun k ap koute nou depi Brezil, Chili, Meksik, Etazini, Lafrans, Bahamas, elatriye, Repiblik Dominikèn e Ayiti. E n ap di w mèsi paske ou pèmèt nou antre lakay ou avèk emisyon sa a, ki se emisyon pa w la, ke nou pa janm neglije tande, ki se Koze Peyi. Men Koze Peyi, se yon bagay, se yon emisyon nou toujou pale avèk Ayisyen nou yo, ki kite peyi k al viv lòt bò dlo. Koze Peyi, se Ayisyen k ap pase mizè kay vwazen, Koze Peyi tou, se Ayisyen k ap pase mizè ann Ayiti. Jèn nou yo. E n ap voye konsèy pou yo, ke pou yo pa neglije kenbe la jan yo kenbe a. Mèsi paske ou pèmèt nou antre lakay ou. Gran pwen k ap domine aktyalite a. Nou gen bòn nouvèl pou Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn. Ou ta renmen konn ki bòn nouvèl li ye? Enben pran ti chèz ba w pou konnen ki bòn nouvèl li ye. Mezanmi abòne avèk chanèl la. N ap gade 22 me 2022. Nou konn sa 22 me reprezante pou nou. 22 me non, 22, eskiz mwen, 22 out. Ke Ayisyen te pran lari lendi ki te 22 out la pou yo al fè manifestasyon pou lavi chè, fè manifestasyon pou dola ki twò wo, eskiz mwen, e fè manifestasyon pou ensekirite. Enben se pwen sa yo nou vin pale de yo avèk nou gen dènye pwen n ap pral pale nan fen emisyon an. Nou gen pou nou pale avèk moun k ap gade nou la, tande nou la, k ap viv nan Repiblik Dominikèn. Fanatik nou yo. Nou toujou di w konsa ke nou gen pou nou fè yon emisyon avèk, n ap antre nan tout katye yo, pou nou fè emisyon avèk, entèvyou avèk tout Ayisyen k ap viv nan katye yo, pou nou mande yo, poze yo kesyon, pou nou konnen kijan y ap viv. Se petèt konsa yo ka fè vwa yo rive byen lwen. Petèt yon lè, politisyen nou yo te ka voye je ba yo. Bòn nouvèl. Ayisyen kanè yo. Nou gade nou wè, pa gen politisyen, minis afè etranjè, k ap pale pou nou. Men finalman, nou gen kèk nan gran, gran, m te kapab di gran, nèg serye ki nan Repiblik Dominikèn, ki fache avèk sa imigrasyon ap fè a. Bon, dirèkteman, nèg yo pa menm jan avèk Ayiti pou nou yo te ka pran manifestasyon, bagay met boule kawotchou, non. Nèg yo pran radyo, y ap denonse dirèkteman sa imigrasyon ap fè. Imigrasyon, lè l pran ti kat la nan men w, li kase l, e l voye w Ayiti. A menm, lè l kase l, li voye w Ayiti, m kapab di w, tout moun sa l voye Ayiti, kase ti kat yo, yo tounen. Paske gen moun ki gen fich, gen moun ki renouvle. Kisa l ye? Lè nèg la, imigrasyon kenbe w, ou di w pa gen kanè a, jis lè w rive anba a, m kwè ke depi kanè a nan men w, lè w rive nan fwontyè a, ou peye 20 dola ameriken tcheke l, ou antre san pwoblèm. Men pwoblèm nan, se lè w andan peyi a, ke lè imigrasyon kwaze avè w, yo pran kat la nan men w, kanè a nan men w, kraze l. Enben nou menm, kisa nou swiv nan sa? Nèg yo gon politik y ap fè avèk kanè a. E tou, nou gen, n ap denonse sa paske nèg yo gen moun yo bay kou. Gen moun ki di l pa gen kanè, lè yo fouye moun nan jwenn kanè a sou li, yo ba moun nan gwo kalòt. Ebyen, sa, kisa nou rele bòn nouvèl, malgre nou konnen ke Repiblik Dominikèn se yon peyi rasis, malgre nou konnen ministè, minis afè etranjè pa janm di anyen pou Ayisyen k ap viv kèlkeswa nan peyi a, paske nèg sa yo, se yon seri de nèg ki la pou yo mete kòb nan pòch yo sèlman, Men yo pa konn kisa y ap regle a. Nèg sa yo se nèg ki pou t ap chita ap plante yanm. Konprann? Nèg sa yo se nèg ki pou ap travay latè, plante berejèn, pike berejèn, jij. Paske yon nèg yo mete w nan fonksyon, ou pa konn kisa w ap regle nan fonksyon an. Paske se yon nèg pa w ki pran w ki mete w nan fonksyon an. Ou oblije pa ka rezoud anyen anndan fonksyon an. Paske dirèkteman, w ap gade, yon ti rale m ap fè la, dirèkteman, w ap gade ann Ayiti, ou jwenn mwens agwonòm. Hum? Pa di m manti. Ou jwenn mwens agwonòm, mwens enjenyè. Paske koulye a, nèg yo pa etidye bagay konsa ankò. Nèg yo se, bagay yo etidye an Ayiti aktyèlman la se avoka, politik, epi lajan. Pa gen anyen ankò. Men lontan, gon seri de pitit ti malere, ou te konn wè ki te konn ap desann lavil, ti moun nan desann sètifika andeyò, li desann lavil, l al fè, l al nan segondè, de segondè li rive jiska filo, de filo, li travèse, li jwenn, si nan leta l ka jwenn yon bous oubyen demi bous sa l ye a, paran l goumen, l vann tè, li vann bèf, vann kabrit, vann poul, vann sa l genyen an, li voye timoun nan nan inivèsite, li, timoun nan vin agwonòm oubyen li vin enjenyè yon bagay. Hum? Timoun nan vin yon doktè. Aktyèlman la a, doktè w ap jwenn ann Ayiti se yon seri de vyeho. Lè m di vyeho, se de granmoun. Vyeya. Yo pa ba jèn yo chans yo ankò. Men fò n pa bliye. Nou menm jèn tou, fòk nou pa neglije, hein, fòk nou pa neglije etidye, fòk nou pa neglije, si paran nou ka ede nou pou nou al nan inivèsite, al nan inivèsite. Paske vrèman vre nou wè tout peyi a li menm son bagay ki bay kòb ladan se politik. Nèg sa yo, yo menm yo bay rezoud yon seri de pòs. Kisa yo fè? Madanm yo Etazini, Kanada, Lafrans. Se la pou yo jwenn kòb pou yo voye peye kolèj, hein? Voye peye kay pou madanm yo lòt bò. Tout lajan peyi a yo ranmase y al voye timoun yo, egal demen si Dye ve timoun sa a, lè granmoun sa pa kapab, timoun sa demen se li k ap vin dirije w tou. L ap vin fè menm jan papa l te fè a. Se sa k fè nou menm tou, fòk nou etidye, fòk nou rive yon kote, fòk nou pran peyi a nan men nèg oligat kowonpi sa yo. M te jis fè yon ti rale konsa. Brèf. E, wi, m rele sa bòn nouvèl. Paske nou gen moun andan peyi Repiblik Dominikèn ki serye. Paske nèg yo pran radyo pou yo, nèg yo ap pale de sa. Nèg yo ap plenyen ke imigrasyon la fè yon travay esepsyonèl, se vre. Men se pa moman, si moun nan ilegal, yo pa gen pwoblèm pou yo pran moun nan pou yo fè al avè l, voye l nan peyi l. Men si moun nan gen kanè l nan men l, hein, ou, y ap plenyen ke moun yo bay kanè a, wi kanè a pa renouvle, men yo pa ba moun yo opòtinite ki kote pou y al renouvle kanè a, konbyen kòb pou yo peye pou impuesto, pou enpò, jan m te kapab di l la. N ap gentan konprann bagay la. Alò, finalman, nou vin, nou genyen pèp, eskize mwen, dominiken, men dominiken sa se dominiken nou konnen ki gen ayisyen k ap travay avèk yo. Paske lè nèg la li menm li se yon enjenyè, li se yon achitèk, li pran yon gwo kay, li bay yon mayèt ayisyen travay ladan. Kounye a lè mayèt ayisyen an li menm, Li pran yon lòt gwoup moun travay, li pral travay, imigrasyon kenbe l, yo pran kat la nan men l, yo voye l an Ayiti. Li pa avantaj dominiken, enjenyè a. M kwè ke nou ka konprann sa k ap fèt la. Nou ka konprann sa k ap fèt la. Alò, mwen menm sa m pot pou nou, nou te ka retni jodi an, ke sa nou te konn ap wè imigrasyon ap fè a, li p ap rete konsa. E pwochènman, n ap jwenn yon repons, yon bon repons. Ki kote pou n al renouvle kanè a e kijan pou nou renouvle l. Afè pou di y ap pran Ayisyen avèk kanè kase, p ap gen bagay konsa ankò. N ap pale w pou entèvyou a. Si w ap gade emisyon an la, w ap tande emisyon an, kite yon ti mesaj. Di nou nan ki zòn ou ye e ki zòn ou ta renmen pou nou pase anvan vin fè entèvyou avèk ou. Paske sa enterese nou anpil avèk Ayisyen k ap viv. Gen Ayisyen nou konnen k ap mal viv. Gen Ayisyen nou konnen k ap pase mizè anba men blan. Nou kapab di anba men dominiken, men yo pa ka pale. E menm anba men Ayisyen parèy yo. Donk, nou menm, nou gen, n ap prepare yon entèvyou pou nou fè avèk chak grenn Ayisyen, poukisa yo vin isi, sa k fè yo vin isi, e kisa y ap regle, e kòman yo viv. M panse se yon misyon, se yon bagay ki trè, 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 trè enpòtan. Pataje emisyon an lè m voye l ba nou. Lè nou jwenn li, pataje l. Ankouraje moun yo abòne avèk chanèl la pou nou avanse, paske travay la, si w santi travay la se yon travay ki ka rive sou ou, si w santi travay la n ap fè yon bon travay, ann abòne avèk chanèl la pou n avanse. Ann abòne avèk chanèl la, pataje l. Ou mèt te Etazini kote w te ye a, m voye.